Bonjou, bonjou. M espere nou tout anfòm. E swivan jan ou pral swiv videyo a tou, m di bonswa tou. E nan videyo jodi a, m pral pataje esperyans mwen ansanm avèk nou nan yon platfòm ki rele Pati la. Swiv ansanm avèk mwen, sa se ekran pa mwen. Ok, m jis monte sou li. Kijan li ye, se yon platfòm kote ke li gen de pwodui w ap bay de view. Pwodui sa se de pwodui ki Amazon yo ye. Chak view yo peye pou yo. Yo peye w pou view yo, swivan ke yon plan ke ou gen. Mwen m deja gen premye plan. Premye plan ki se yon plan de 100 reais. E yo rekipere, yo reminere plan sa a a 5 reais pa jou. Sa vle di lè w fè yon kalkil, nan 20 jou ou sipoze gentan fè l. Men pa kont, chak retrè ke ou fè, ou kapab fè retrè apati de 25 reais. E retrè sa yo tou, sou chak retrè, e platfòm nan pran 18%. M ap di an pasan tou, platfòm sa li rekòmande pou sèl moun ki o Brezil. Se esperyans pèsonèl mwen m ap pataje, mwen m gentan fè plan 100 reais sa. M gentan pran kòb mwen an e m ap kontinye avèk plan. Nou pral ouvè, nou pral wè tout sa nou m ap di nou la. Ok. Vwala ke men ekran, men ni, m klike sou li. E pwogram nan ap ouvè. Pase m genyen l deja, l ap ouvè. Lè l ouvè, l di m klike sou sa. Vwala men ekran m nan. Men sa m t ap di w yo. Li gen yon bonis tou. Bonis lan ki sa l ye? Pa egzanp, m ap kite lyen deskripsyon nan deskripsyon videyo a. Lè w antre sou li, ou tou enskri gratwit. W ap enskri gratwit, w ap jwenn plan bonis lan ki pou 30 reais. Lè sa yo menm, men ni, w ap jwenn 0.5 reais pa jou. E men pa kont, lè ke ou pral peye 100 reais ou an, plan 30 reais la p ap valab pou ou ankò, w ap tou pase nan plan 100 reais la la menm. Lè sa w ap resevwa 2.5 reais pa mesaj, ki ap egal a 5 reais pa jou. Ok? Sa se premye plan, men nivel 1. Nivel 2 a se plan 300 reais pou ou menm pou enskri, men pou kont n ap wè nan pa m nan l parèt 200 reais, sa fè sa paske m gentan gon plan an aktif ki se 100 reais. Si m bezwen pase nan plan 300 reais la, m ap mete 200 reais. Level 3 a, li 1000 reais. W ap wè pa m nan parèt 900 reais la an blan, paske m gentan gen 100 reais deja, ensi de swit. Level 4 la, 3000 reais, w ap wè pou mwen l parèt 2900 reais, ensi de swit. E chak nivel yo, si n ap byen gade, yo genyen reminerasyon pa yo. Kòm m ta di w, nivel 1 an, anba anba n ap gade komisyon por dia, 5 reais. Nivel 2 a, se 15 reais li ye. Nivel 3, 50 reais, ensi de swit, n ap gade tout la, etsetera. Ok, lè n soti la, ki bò n prale ankò? Nou prale nan Activo la. Lè m fè Activo, li parèt, plan m nan parèt. Li pale de nimewo de talefa, li pale de konbyen moun, konbyen kòb ke m fè deja. Nou wè total dia m nan 5 reais, men la. Epi nou wè m se yon moun ki deja fè 142 reais 20 kòm komisyon. Nan 142 reais 20 an, yo separe l ki 142 reais, 141 reais 00 ke m fè, avèk 1 reais 2 ke m fè sou komisyon e endirèk de fiyèl ke m genyen. Total de pwen se 101 reais. A chak lè ou enskri yon moun, moun nan fin peye, gen yon nonb de pwen yo ba ou tou. M kwè lè w gen 1000 pwen tou, 1000 pwen an li egal a yon kantite de kòb tou. Tout sa ladan l. Epi k ap ba w grad nan konpayi a plis. Nou wè ti siy WhatsApp sa, se lè w fin enskri nòmalman l ap tou monte sou back office ou, ou kab kominike avèk sèvis la kliyantèl. Ok. Kote ki gen ti drapo a, w ap antre ladan l, ki se evento. Evento an nou wè l gen plizyè bagay ladan l. Se bagay k ap ba w pran grad nan konpayi a. Nou pral nan dezyèm nan ki se Compre Actualize VIP. Lotolika, kisa li ye? Lè w klike ladan l, kisa li ye? N ap swiv. Nou wè ke gen yon ti wonn kote ki parèt gen plizyè chif reais ladan l, dola, alò reais, lajan. Kisa li ye? Yo di w ka roda l, ou ka woule l. W ap ka woule l se lè w fin peye. Pa egzanp, lè w fin gen plan gratwit 30 reais la, ou pa genyen l. Men lè w fin peye, pase nan plan 100 reais la, w ap ka woule l. Lè sa a w ap ka woule l, tout sa w wè la yo, swivan ke jan w woule l, se yon sòltya li ye, w ap kapab ganye de 10 jiska 1000 reais ladan l. Mwen m pa t fè l pou mwen, m pa t konnen l, men gen yon fiyèl mwen ki te fè l, li ganye 20 reais. Mwen gen yon lòt moun ankò ki te fè l, li ganye 200 reais. Otomatikman kòb sa li rantre sou kont ou nòmalman. Ok? N ap tounen. Lè nou tounen nou pral nan me ou, kote nou wè ti imaj moun nan. Ebyen me ou a, kisa li? Li pale de ou menm. Ou wè se li pale de ou menm la, kòd ou a tou parèt. Lè w al pale nan, lè w ale nan minya ekipi, w ap wè tout moun ou genyen nan ekip ou yo. E l ap tou di w kisa k pase, èske moun yo aktif oubyen yo pa aktif. Tout moun ki deja peye plan an yo aktif, tankou moun sa nou wè l gen yon ti etwal devan l li aktif. Epi lòt moun sa yo menm yo poko peye, yo pa aktif. Yo menm, sa vle di yo pa aktif, men y ap toujou pran 0.5 reais pa jou. Paske tan moun ki aktif la, li gen yon plan ke l pran. N ap tounen. E lè w ale nan meu ativo, w ap wè sa se pale de ou menm. Li pale de tout sa n te wè talè a. Aktyèlman la mwen menm m gen 21 reais 2 sou kont mwen. Men pa kont, e li bay tout detay, tout kòb mwen gen an tou, ki se 142 reais, e sa m pran deja, se 121 reais. Renda istorik, se chak lè ou ale ou fè, kòm ta di, chak jou, lè w pran imaj yo, bay view, epi yo montre w kote kòb la, li menm li monte sou kont ou la. E la fò men yo, men yo la, se konsa, avèk tout dat. Pa bliye se chak jou pou w li mesaj yo. Si w pa li l yon jou, ou p ap fè kòb la. Answit, ann tounen. Nou prale nan lansman de retirada, lançamento de retirada, se lè w ap retire kòb. Ou klike ladan l, w ap ba w espas pou retire kantite kòb w ap retire a. Pa bliye, chak kòb w ap retire yo, se apati de 25 reais, ok? La, se li pale m de kòb ke m retire deja, men ni, ki se 21 reais. Ou wè, 121 reais. Li pale, li gen siksè sou, sa vle di m retire l avèk siksè. Ok? N ap kontinye. Entènèt la yon ti jan lan, ok. Sa se konsa, se konsa tout bagay yo ye. Bon, answit, nou prale cadastro membro, dwa sa, ok, sa pa gen twòp difikilte ladan. Men nou prale nan iniciar la. Mande kijan pou w li mesaj yo. Se senp. Lè w ap li mesaj yo. Swivan plan ou genyen. Pa bliye, pa egzanp, ou wè mwen menm, tout sa k gen kadna yo, m pa ladan yo. Pa egzanp, plan 0 a, ki se plan gratuit la, m pa ladan l ankò, m pa ka al ladan l. Plan 300 an, li gen yon kadna, m poko ka al ladan l, ensi de swit. Men plan 100 an, se li k pa gen kadna, se ladan l mwen monte. Lè m monte ladan l, ou ap wè yon imaj parèt. Men imaj la parèt, li ba w de detay de imaj la. Kisa w ap fè? W ap jis klike kote ki make compartilhe de obter uma recompensa. M klike sou li. Lè m klike sou li, kisa m fè? Li parèt nan imaj la ankò, m al klike sou salvar a imagem. M klike sou salvar a imagem, li di m klike sou sucesso, epi m klike sou sim. Lè m al sou sim kounya, kisa m fè? Ti flèch ou wè k anba an blan, se la m klike. M klike sou li. Lè m klike sou li, imaj la pral parèt nan galeri m. Kounya ti flèch ki genyen nan imaj la, m klike sou li, li parèt an vè. Lè l fin parèt an vè, epi m klike sou complete. Lè m klike sou complete, l ap mache, l ap mache, l ap mache. L ap di ke mwen jwenn li avèk siksè. Sa k fè w wè l make erè pou mwen, e paske m gentan reklame jodi a. Ebyen, lè l fin di w reklame avèk siksè, ou refè l ankò, li ba w yon dezyèm imaj, epi se konsa kòb la monte sou kont ou. Men pa m nan pral make erè paske m gentan fè l pou jou a. Si w wè w gentan fè l 2 fwa pou jou a deja, lè w gen plan 100 riyal, ou fè l twazyèm fwa, l ap parèt erè. Konprann? Se konsa li ye. Answit, m panse se tout sa yo. Men kijan ke ou pral compartilhar oubyen ou prale pataje kòd ou a. Ou ale nan compartilhar la a, kòd ou a parèt. Lè kòd ou a parèt, ou ka kopye link lan oubyen ou sove kòd la. Kounya kisa w fè? Ou kapab envite kòd sa avèk tout zanmi w, tout kontak ou pou rive patisipe nan platfòm sa. M ap kite lyen an nan deskripsyon videyo a, nou kapab enskri. Konsa tou moun ki gen difikilte kapab kontakte m, nou ka kominike anplis de sa. Ok, se te zanmi nou. N ap kwaze pou yon pwochèn videyo. Mèsi.